Yo mesye, sa k ap fèt, kòman n ye? M fè videyo sa yon fason gon divèsyon k ap fèt pou m di nou pa pran nan divèsyon sa. Mache Ti Tony nou wè t kase a avèk lòt bagay nou wè t kase yo, se menm nèg ke lapolis ap kwape nan moman yo, ki al kase l yon fason pou yo fè divèsyon, pou nèg Simon yo ka kite espas y ap kenbe yo, pou yo te ka al veye kòmsi biznis nèg yo anba. Mesye pa pran nan divèsyon sa, se divèse y ap divèse nou pou n ka kite operasyon n ap mennen anndan an, pou n ka al veye biznis nèg sa yo anba. But si nou pran ladan l, operasyon ap kanpe, e sa k pral gen la kounya, y ap pran letan, y ap jwenn fòs yo, y ap ranmase fòs yo, y ap vin touye nou pi mal, y ap vin tiye rès polisye yo. Mesye, bagay biznis ki kase a pa gen dechoukay efektivman jan moun yo panse a. Se yon dechoukay pwograme li ye pou yo fè divèsyon sou blende yo, pou blende yo ka ale estasyon Gonayiv olye pou yo rete kote yo wè yo rete ap goumen yo. Se yon divèsyon li ye mesye, polisye yo trè sou men nou e nan divèsyon nèg yo ap pran nou, poutèt pou gwo chèf yo ka al kanpe nou nan estasyon Gonayiv devan Chedeco sa, devan mache Ti Tony, epi pou nou te ka lèse lye de konba kote yo tiye polisye a nan moman yo. Mesye m ap di nou sa ankò, pa pran nan divèsyon sa. E gwo chèf yo nan lapolis konnen ke se nan divèsyon y ap pran nou. De tout manyè mesye, gwo chèf nan lapolis yo, omwen mesye, yo, bay limaj, bay limaj omwen yon jistis. Omwen kite polisye yo fè travay yo, yo te sipoze fè depi kèk tan. Paske nèg sa yo e pa limaj yo tiye pou nou sèlman. Nèg sa yo e pa limaj yo tiye pou nou sèlman. Nèg sa yo tiye Deramo pou nou, nèg sa yo tiye Oscar pou nou. Nèg sa yo bay Wadsworth bat bal pou nou deja. E nèg sa yo, yo kraze yon kanntè ki ta pral fè relèv anba bal pou nou deja. Nèg sa yo tire sou 4 Simo nou te gen anndan Toyota yo deja. Pa pran nan divèsyon sa yo mesye.